M ap salye chak zanmi k ap swiv chanèl la, Le Monde des Infos, e ke nou pote videyo sa pou ou kote ke e maten an bò zòn 3 zè 44 e zòn nan nò, pli presizeman Kap Ayisyen, e kote ke tè a te tranble a manyitid 4.7. E maten an te gen yon gwo tansyon kote moun yo te rive pran lari, yo pa t ka dòmi ankò paske akoz aprè tè a fin tranble, pa gen moun ki te gen dòmi nan je. E men pli de pè ke de mal paske jiska prezan la vil la leve trè kalm. Ok, pa gen dega ki fèt. Pa gen kenn bagay ki kraze jiska prezan e ke men moun yo rete an vijilans, y ap veye e jiska prezan paske tout moun leve trè trankil maten an la. Se pou rezon sa ke nou pote videyo sa pou ou. Ou menm ki gen moun zòn nan nò oubyen pli presizeman Kap Ayisyen, e nou di w mèt rete kè kalm, kè poze. Pandansetan w ap di si w gen fanmi w nan nò oubyen pli presizeman Okap, w ap rele fanmi w di pou yo fè pridans, e y ap rete trè veyatif, y ap rete trè veyatif. E aprè ke sekous sa fin pase, bò zòn 3 zè 44 nan maten, ok, vle di se pou rezon sa ki fè nou pote ti videyo sa pou ou, ok. M ap envite w swiv e kòman vil la leve maten an. Ok, sa nou nan zòn e ri 18 sou plas la. Kote ke w ap gade, w ap wè moun yo leve byen kalm maten an, sa k chita, e sa k ap bale, e ke tou sa. Nou ka remake sa. Nou ka swiv sa trè, trè byen. Nou mèt gade ansanm, n ap gade ansanm kòman ke vil la leve. M ap di nou rete tèt frèt, rete kè kalm. Pandansetan, n ap toujou rete veyatif. Ok. Paske ou menm ki gen moun zòn nan nò, ou pa bezwen fè kè w sote ni fè kè w kase, paske pa gen kenn dega ki fèt. N ap swiv ansanm, ou kapab gade videyo a avèk mwen. N ap wè kòman moun yo chita sou plas, sa k ap mache, ok. Nou kapab remake. E nou se zye w ak zòrèy ou, ok. Pa bliye. E pa bliye abòne a chanèl la, epi n ap toujou rete veyatif. E ke se videyo sa m te pote pou ou. Mèsi bokou. A la pwochèn.